Bonswa tout moun. Mwen se Chile Daniel. Jodi a, mwen santi ke mwen t ap koupab si toutfwa ke m pa ta fè videyo sa pou m pote konsèy pa m fas avèk pandemi kowonaviris la k ap ravaje mond la. Pou Ayisyen parèy mwen yo ki toujou pa janm kwè ke maladi a li reyèl, li egziste. Mezanmi, pandemi kowonaviris la pa yon jwèt. Fòk nou fè anpil pridans. Se pa yon blag maladi a ye. Anpil nan nou, nou gen televizyon, nou gen telefòn, smartphone entelijan. Nou gen tout yon seri de aparèy elektwonik ki pèmèt ke nou wè sa k ap pase nan mond la. Menm nan peyi vwazen nou yo, nou wè konbyen ka ki anrejistre pa jou. Bon, an nou di Bondye mèsi, si toutfwa ke nou menm, Dye toujou pwoteje nou nan tout sa ke nou ye la. Men, se pa ankò sa pou nou pran maladi a alalejè. Pandemi sa pa yon jwèt. Nenpòt kiyès ou yo kapab viktim. Kit ou rich, kit ou pòv. Nenpòt kote ou ye ou kapab viktim. Pa gen moun ki egzan, pa gen moun ki epanye. Mezanmi, Ayisyen, frè m ak sè m yo, respekte prensip dijyèn yo. Toujou sonje lè w sot nan lari, avan ou rantre lakay ou, retire tout rad sou ou. Lave men w ak dlo ak savon. Li pa yon blag. E lòt konsèy ke m t ap pote pou moun ki gen gwo biznis nan peyi Dayiti, donk, se pou n fè yon fason pou n ede jèn yo mete tèt ansanm pou n lanse yon kanpay de sansibilizasyon, ale nan 4 kwen peyi a kote radyo, televizyon, telefòn, moun sa yo pa itilize bagay sa yo paske yo pa gen yo, yo pa konn aparèy sa yo. Donk, kòman w ta vle ke pou yo ta toujou respekte prensip yo? Ò, si viris la ta rive nan zòn sa, mwatye popilasyon, mwatye moun k ap viv nan rejyon sa yo, l ap detwi yo. Ebyen, pou sa pa fèt, mezanmi, mete yon tèt ansanm, e konsa n ap rive konbat viris ki se pandemi Kovid 19 la. Mèsi, e m ap mande nou pou nou pataje videyo sa, fè l rive jwenn tout moun, e pou yo kapab tande mesaj la. Mèsi, se te Tchile, zanmi pa nou.